Kenbe telefòn nan byen. Gyèt manman nou! Gyèt manman nou! Mesye zero wi! Veye nèt. Kisa? Hein? Hein? Yo kwaze an kwa. Zero. Arete. Arete. E rans. Agay la menm. E rans. Yeah. Bal ou bal fini. Yo! Ah non. Yeah. Mesye, n ap fout fè yo respekte moun. Nan boule m. Nan boule m m ap fè a. Jiska tè granmoun. Nan boule m m ap fè a. Shit! Konyon! W ap fè la granmoun? E nou k la, e nou ye! Avanse! Y ap vire, y ap vire, y ap vire, y ap vire. Avanse vini! Avanse! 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 Gyèt manman nou! Fuck you! Vini! Avanse! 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 Gyèt manman nou! Ap grennen, bòs. Avanse, bat kòlèt nou. N ap tann nou. Nan gyèt manman nou. Yeah. Yeah. Mwen m fout mouri pou geto a m mouri nèt granmoun. Yo, an gyèt manman yo ap grennen. Avanse pou nou avanse. An gyèt manman nou. Si a fout gon bawon ladann tou. Wap fè la ap grennen. Oh oh. Yeah, pa yon cho. Pa tire ankò mesye. Pa tire. Yo, debouche kle an mwen. Yo kanpe la, yo kanpe la, yo la. Yo kanpe. Gen tonbe nan twou a. Gen tonbe nan twou a granmoun. An prensip mwen. Oh. Gen youn ki tonbe nan twou a. Sa tonbe nan twou a la mal pou soti. Yo, bon m bal 380. Men yo nan valiz. Yo! Ba yo! Ba yo, Max! Ba yo! Ba yo, Max! Ba yo! Ba yo! Ba yo! Ba yo, ba yo! Ap grennen. Repliye! Gon yo, bòs! M bay zam nan menm. Gon yo la! Shit! Se la nou pa nan fout grennen a nèg bòs. Yo, sa e lanmò 100 jou e, ki pa janm pè nèg li menm nan vil. Ap grennen, N ap chaje minisyon kounya. Yeah. N ap chaje minisyon la. Oh, lage avè yo wi frè. E tire y ap tire wi. Sa e pou chon t pral lage la. Prensip! Prensip! Anmase nou, ale de nèg la nou menm. Eskize m. Gon bal valiz ki nan do ti bal. Wi. Yeah. Voye bal ba gaspiyay, pa al fè pal la pale anpil. Moun. Mesye veye kon yo. Yeah. Poze w granmoun. Ki bal wap met ladann nan menm? Sa e bal M4 li pran pa e ba yo Lonald la. Tonnè boule m. Men 7, men 7 lanmò 100 jou a. Nou fout gen kran tou. Men 7 lanmò 100 jou a. Men fout 7 lanmò 100 jou a. Yeah. Men 7 lanmò 100 jou a. Wey! Anmwey! Men 7, yo, men 7 nèg bwa goman, bòs. Nou pa janm pè nèg. Yo, nou pa fout janm pè nèg. Yeah! Tonnè boule m! Men fout 7 nèg bwa goman. A fout grennen. Prensip, men fout 7 lanmò 100 jou a. A fout batay pou geto a granmoun. Yeah. Pandan nèg la gen fanmi tou wè sa m di w la. Pandan nèg la gen fanmi tou wè sa m di w la. Poze sou tire a. Gèt manman yo. So mafia. Pa may. M mouri pou geto a m pa may. M pa may. Men 7 lanmò 100 jou a. Yeah. Men 7 lanmò 100 jou a. Max, repete. Mesye rapid. Yeah. Avanse mesye. Mesye vin non, nou di kòman nou. Apre nou avanse, gad chita sa atè a. Men, stop li granmoun. Pèp mwen an kòman nou ye, kòman nou ye? Mezanmi nou wè kòman bagay yo ye. E n ap byen gade pèp la k ap soufri jounen jodi a, nou konn tout rezon ki fè l ap soufri jounen jodi a. Men jodi a, gade kòman m dekouvri yon komisè k ap bay nèg yo bakòp. K ap bay nèg yo bakòp, men lendi l gen randevou pou l voye pil minisyon al nan baz Savyen an pou Luckson. Li menm fè m konnen li t ap fè l pase pa Bèto. Malgre sa, lendi, li menm di l ap voye kòb pou Luckson ankò. Pèp mwen an, nou wè kòman bagay yo ye wi. E m panse n ap, nou pral tande odyo yo la, e n ap wè kominikasyon an, se mwen menm, mwen Brother James ki fè kominikasyon avè l. Epi ankò, yo menm ankò yo se menm kote. Si moun nan se li menm ki chèf gang, ann mete mwa Ismaël ki gen yon relasyon ke nou menm nou byen depi lontan, epi kounya e Ismaël gen dwa vin gen yon pwoblèm, mwen vin gen yon pwoblèm kounya Ismaël di ke monchè mwen menm si pou yo si arete Pradel, menm jan ke Odma di, si yo arete depite Profane li menm lap kite sa. M panse ke pi gwo pwoblèm nou gen se pwoblèm de lajistis, paske si ke nèg la li menm li di konsa ke si yo arete l fò yo arete depite a, èske otorite lajistis yo janm entèpele ansyen depite a? Janm fè sa? M panse ke pwoblèm nan tou li pwofon, li o nivo de lajistis tou, paske si w ale, epi dezyèmman, mwen menm e Odma fè difamasyon sou mwen, kisa m gen pou m fè? Si ke mwen menm m konnen ke mwen inosan, m pral pote plent, èske depite a pote plent? Se yon pwen dentèwogasyon pou n poze. Èske l pote plent Paske gen de bagay ou pa ka kite, ou pa ka kite l ale. Si yon moun chita l ap sal ou, l ap sal ou, l ap sal ou, menm si ke depi talè m rankontre avèk plizyè moun, li di ke li menm li pa menm konn Pwofàn nan, li pa menm konnen Odma on jou, li di l pa konnen l, ou konprann sa m di w la? Sa vle di ke se li ki pou ale, paske se pwoblèm nan se lajistis ki ta sipoze yo menm pou yo rele l, paske lajistis pa janm fè anyen, menm si ke nèg la li te depite oubyen li nan pouvwa. Pou rele l, pou li menm, e li kapab reponn, èske li menm tou, li depoze yon plent kont Odma pou difamasyon? Sa se yon bann pwen dentèwogasyon ke m pa konnen, pou otorite lajistis yo, ki yo menm ki pou ta di ki sa l ye nan dosye a. Èske w vle di la, batay k ap fèt la, se yon batay k ap fèt alapwòch eleksyon, Ti Mepri parèt vizibleman oubyen li pwòch pouvwa a, men Ti Mepri li menm li pale, li di li menm se moun Latibonit, sa li anndan peyi a, li vwayaje, li kite peyi a, li vini, se pou l vin mete lapè. Èske se eleksyon k ap prepare, kòmsi nèg yo ap kite bagay la pouri la, lè gen eleksyon, gang pa yo ap ba yo eleksyon nan Latibonit o detriman de popilasyon an? Bon, mwen m panse ke sa k ap prepare, sa k ka prepare la, m panse ke se popilasyon ki p ap pran ladan l. M panse ke se yon kou, paske ban m di w byen, gen de lè tou w ap mande ki kote ke mesye yo jwenn minisyon, ki kote yo jwenn minisyon? Sa vle di ke nèg Odma yo gen gwo zam nan men yo. Mwen menm, kòm gen moun ki di ke gen zam ki te debake ke Senmak, e lè zam yo te debake yo ta jwenn yo, la tou, èske se pa yon virman ki vin fèt tou? Ou konprann sa m di w? Paske w ap mande, jan ke gang nan li menm li ap fonksyone la a, ou wè se yon gang deta l ye wi, paske nèg yo vin pa pè moun. Malgre ke lapolis li menm li vle pou l kraze gang nan wi. Jodi a la nou nan yon sitiyasyon kote ke ou pa konnen kisa pou w fè, ou pa konnen èske gang nan li menm se yon gang kiyès. Ou konprann sa m di w la? Men, ou wè gang nan, ou wè se yon gang deta paske mesye yo santi yo alèz, yo monte sou radyo di nenpòt ki bagay, paske pouvwa tou, li pa la pou l kraze gang nan. Ou konprann sa m di ke pouvwa li menm, li sanble yo plis ap itilize, yo pran pòz ke y ap jwe, yo mete yon moun ap jwe agoch adwat, ou konprann sa m di w la, pou ap sa nan opozisyon, sa nan tèl bagay, epi kounye a kisa l ye? Jodi a kisa l ye? Pèp la li menm, li pa gen pwoblèm, li konnen ke gen yon lòt gwoup ki rele kowalisyon Jan Deni, malgre ke yo menm yo gen zam ilegal nan men yo, men si se pa t yo menm, m pa kache di w, nou t ap fini nan Latibonit, pandan ke yo gen afè pa yo tou, yo pa bon paske yo menm yo di ke yo konn afè tè, men yo pa nwi popilasyon an. Gwoup gang Odma, nèg yo tèlman nwi popilasyon an, yo vyole fanm, yo fè sa yo vle, yo dechèpiye, nèg sa yo mete Latibonit pòv pou 15 an, moun nan Latibonit pa kapab, yo bouke avèk yo. Donk, se pa paske lè w di, lè w di koalisyon Jan Deni an, e pa paske w dakò avè l, men se paske yo menm, yo pa nwi moun. Wi, sa vle di ke lè m di yo pa nwi nou, yo gen dwa nwi moun nan afè tè, nan lòt bagay sa yo ke yo Men yo pa anpeche moun viv, yo pa anpeche moun viv. Yo pa anpeche moun viv. Ann mete pou nou wè jodi a la, moun Latibonit kite kay yo, moun yo kite kay yo, konn kote y ale, moun yo vin ap pran imilyasyon Senmak, Tit Rivyè de Latibonit y ap kite kay yo, nèg yo santi yo alèz, y ap foure moun, yo fè tout sa yo vle, epi w wè pa janm gen yon leta ki di ke men kisa l ap. Men gang sa, gang sa, gang sa yo Pradel, kote yo baze? Gang nan li baze Savyen. Savyen se, nou konnen ke lapolis te fè plizyè tantativ pou yo te kraze l, men lè yo ale okontrè se polis yo ki te viktim. Poukisa l ye? Lè polis yo rantre pou yo ale pou y al kraze gang nan, gon kout fil ki bagay, pop, yo di yo tounen, epi nèg yo te kache, bop, yo touye polisye. Epi gang nan vin pran. Depi lè yo fin tiye polisye a, bon nèg sa yo panse ke yo se tou pwisan. Yo gen zam k ap vini. Gen de moun tou ki di ke èske se pa pou kraze pwodiksyon an? Paske ann mete pou nou wè, lè Anèl Joseph te la. Nou pral nan, nou pral nan koz yo, nou pral nan konsekans ki gen, paske m pral bay moun, m pral bay moun Latibonit yo, yo menm yo pale. Alò, ou menm, m konnen w gen menas sou do w, m pral vin nan menas la, piske m aprann Odma menase pou l touye w pa rapò a pozisyon w, men ou di ou se pi ba, ou pa gen mwayen ou peye sekirite, ou pa ka, yo pa ba w lapolis pou deplase avèk ou, fòk sa chanje e moun nan Latibonit y ap fè manifestasyon pou mande lajistis, lapolis asime responsablite yo. Men ban m di w, mwen konprann Odma anpil fwa lonmen non Pwofàn kòm moun li di, bon, li te konn fonksyone avèk li, men Pwofàn di l la nan boukante lapawòl, se pou moun li menm konnen. E jan w sot di l la, li bon, n ap ankouraje depite a pou l al, kòm chèf de pati, pou l al di sa devan yon jij, pou l al fè deklarasyon sa yo devan yon jij. Men ban m mande w sa, poukisa, selon ou menm, aktè politik ki nan Latibonit la, paske resamman la a, Latibonit sot bay 2 prezidan Sena de la Repiblik. Bon, menm si dènye a se katastwòf sa fini, se yonn nan prezidan Sena peyi a pa dwe janm konnen ankò Calmira Cantave. Men ban m mande nou, kòm, pou, èske aktè politik yo, poukisa selon ou menm, sa w ap tande, yo dezenterese a sa k ap pase nan Latibonit la, gang k anvayi Latibonit la? Poukisa yo dezenterese? Bon, ban m di w byen, gang nan li itil tout moun, m di w sa deja. Lè w tande gen eleksyon, tout moun yo gen afè yo, yo regle ansanm avèk gang. Jodi a w ka gen moun k ap pran pòz demake yo, paske yo pase isi, yo pase lòt bò. Men gang nan, li itil tout moun. Depi w tande eleksyon, yo sèvi ansanm avèk nèg yo, yo bay nèg yo zam. Sa vle di ke sa fò n klè. Paske se pi gwo pwoblèm ke w gen nan peyi a, moun nan pa vle klè, si ke l te byen avèk yon moun, moun ap fè, ap fè, non, l ap, l ap, non. M panse ke gang nan, li itil tout moun. Jodi a, bagay la vin depase. Ou wè men bagay la vin depase. Tout moun ap retire kò yo, tout moun ap regle politik. Ann mete pou nou wè. Poukisa ke nèg yo pa di, bon mesye, nou se moun Latibonit, nou tout nèt ann chita ansanm. Profane, senatè Youri, senatè Cantave, depite Cholzer, ou konprann sa m di w la, depite Fritz Chéry. Poukisa tout sa? Tout moun ap tann pou yo voye toya sou lòt, epi kounye a pou y ap dèyè lòt la, lòt gwoup gang nan vin di a monchè jou eleksyon, m pral sipòte w. Non, m panse ke se sa. Jodi a, se ke se nou menm e laprès ki fè travay nou kote ke w wè. M pral di w yon grenn bagay. Te gon moman, kidnaping te anraje o Kap Ayisyen. Lè sa m kwè Kelly Bastien li menm li te prezidan Asanble Nasyonal. Men yo desann an granmoun, desann avèk direktè jeneral lapolis, lè sa yo te Mario Andresol, fè gwo rasanbleman, fè gwo woumble, sektè prive nan vil Kap Ayisyen, sosyete sivil, dwa imen, Laprès li menm yo mete men epi nou vin wè fenomèn nan li yo eradike li nan vil Kap Ayisyen. Men poukisa Latibonit lan, bon m santi aktè politik yo yo pa enterese a sa kap pase moun nan rejyon sa a. Bon, poukisa ke moun yo pa enterese? Paske fò nou klè, nou konnen ke chak moun ap voye toya, tout moun bezwen pou yo pran lidèchip depatman an. Se pwoblèm sa ki vin genyen, tout moun vle se yo sèlman ki pou lidè nan depatman an, tout moun vle se yo menm ki vin ki lidè nan peyi a. Sa vle di ke nan depatman an. Se pi gwo pwoblèm sa w ke w genyen, moun nan pa janm vle pou l chita. Youn ap voye sou lòt, lòt ap voye kankan. Tout nèg gen nèg avèk zam nan men yo, tout moun genyen. Ann gade pou n wè Latibonit, kisa nou benefisye la nan depi 2004 jiska jodi a, nou pa ka di ke n benefisye yon bagay ki gwo. Se jis ke nou gen dèzòm ki kapab, ki valab, ki ta sipoze fè ke depatman an vin tounen yon bèl depatman. Non, lè w di 2004, sa w vle di, Gérard Latortue se moun Latibonit, e Youri t ap koupe rache nan depi 2004 la. A di, pa gen anyen k al jwenn popilasyon Latibonit lan? Nou ban m di w byen, pi gwo bagay ke nou ta pral benefisye, se pon ki te pi long nan Karayib la, yo te di ta pral ba yo. Kisa l ye? Gagòt lajan. Men gen wout ki fèt, gen wout ki fèt, gen wout Gonayiv, gen wout ki rive Enri. Sa vle di ke se pi gwo pwoblèm sa w genyen. Ann gade pou nou wè an tèm de reyalizasyon.